pou al dechouke, pou al boule, pou al kraze, Beni. Nou Lasalin la, n ap antre. Hein? Pale m, pale m, di m, èske nou pa janm wè moun sa yo nan liv nou? Men kote moun yo ap viv. Men nan ki kondisyon moun yo ap viv. Oke? Men nan ki kondisyon moun yo ap viv. Sa se kay moun yo, kote moun yo ap viv. Oke? Men kay moun yo. M ap antre, fò pran anndan kay moun yo. Fòk lemonn antye wè kòman moun yo ap viv. Oke? Men, fòk nou moutre moun yo. Men kay yon moun, men kote l ap viv. Men kote yon moun ap viv. Oke? E fòk ou wè l. Byen, byen pran l. Men nan ki kay, men nan ki kondisyon nou met yon moun viv. Oke? Men nan ki kondisyon nou met yon pèp ap viv. Malerèz sa a, malerèz sa a kote l ye la, si l gon timoun malad, li gon grenn moun pou l vin kote l. Li rele Alexis Junior alyas Ti Junior. E Junior k prezidan yo, e Junior k premye minis yo, e Junior ki doktè, e Junior ki avoka. San Ti Junior ke n ap rele gang, san Ti Junior ke n ap rele bandi a, lavi moun sa yo, paske yo pa janm wè prezidan an devan yo. Yo pa janm wè okenn premye minis devan yo. Nou pa janm wè okenn senatè. Men, e nan kondisyon sa a nou redwi yon pèp, hein, ant nou menm avè nou, kiyès ki pi bandi? Men, men ni, men kòman yon moun ap viv. Nou anndan kay yon moun. Fòk nou fè lemonn antye wè sa. Sa se kay yon moun li ye. Men ni. Men ok, men kijan yon moun ap viv. Fò n moutre lemonn antye jan moun yo ap viv, men ni. Men kay moun yo. Men kay moun yo. N ap pale m, n ap pale m de gang. Hein, n ap pale m de gang. Men APN devan nou an. Men APN dèyè a. N ap fè pil milyon sa yo. Men APN dèyè a. Vin lakay ou a tou madam. Moun yo ap rele m vin lakay yo a. Al lakay moun yo pou yo wè kòman y ap viv. Ok. Li twò fè manje anndan kay la. Men, e kay ou madam? Ok. E la w ap viv. Konbyen timoun ou genyen? M gen 4 timoun. Ou gen 4 timoun la? Wi. Ok. Men kote l ap dòmi? Men kote m ap dòmi. Men yon lòt kay ankò. Men kibò l ap dòmi? Sa e kay manman m. Mesye pa la. Ou fè pòt la pou imaj yo parèt klè. Èske imaj yo parèt klè? Hein? Tout imaj klè? Moutre lemonn antye jan pèp sa ap viv. Nou anndan Lasalin. M anndan Lasalin. Moutre lemonn antye jan pèp sa. Moutre lemonn antye jan pèp sa ap viv. Hein? Èske se yon peyi? Bann bandi, bann gang. N ap pale de zam. N ap pale de zam, kiyès k ap remèt zam? M toujou di nou sa, zam yo se senbòl rezistans pèp sa l ye. Zam sa yo n ap itilize yo, n ap remèt zam pèp ayisyen nou gen pou n remèt yo. E n ap remèt zam sa yo le jou nou kòmanse konstwi kay pou moun anndan Lasalin. Le jou nou kòmanse met manje pou moun anndan Lasalin, lè sa n ap remèt zam. Bann mechan, hein, nou ka redwi yon pèp a eta sa? Men kòman moun yo ap viv? Nou anndan Lasalin. N ap pale de remèt zam, men APN devan. Men APN nan figi yo la. E kay ou la cheri? Wi. Madam nan pou yo wè paske pou yo se voye moute. Hein? Men konbyen timoun ou genyen? On sèl. Li gen on sèl timoun, men kote l ap dòmi avè l. Avanse kamera pou lemonn antye wè kòman moun ap viv anndan Lasalin. Ou menm prezidan. Prezidan peyi a, nan liv wap li a, lè wap pale de pèp la, ou pa wè moun sa yo? Nèg ki di nou nan opozisyon, kap fè gwo kay Tomasen, gwo kay Fèmat, lè nap pale de pèp la, nou pa wè moun sa yo? Sektè prive a, APN nan ki nan figi nou la, nou wè m pèsiste sou li? Nou wè m pèsiste sou li? APN nan ki nan figi nou la, kap fè pil milyon sa, on jou moun sa yo ap pran lari. Jounen jodi a, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Pèp sa gen pou l pran lari. Pèp sa pa, wè nou pap travay ni pou pouvwa. Nou pa ni pou opozisyon. Le jou n ap met pèp sa nan lari, nou pral chache kay pou nou rete. Nou gen pou nou pran lari. Ti kay pa w la dèyè a tou manmi, m pap ka pran tout kay yo yon sèl kou. M pap ka pran tout kay yo. Nou gen pou nou sòti pou nou, pèp la. Pèp sa gen pou l pran lari pou n al chache kay pou nou rete. Pèp sa gen pou l pran lari pou n al chache manje pou nou manje. Men kote moun ap viv. Men kote moun ap viv. Ouvè pòt sa yo ban m wè. Bay fòk moun wè jan moun yo ap viv. Ok, nou gen pou nou met pèp sa a nan lari pou l al chache manje, nou gen pou nou met pèp sa a nan lari pou l al chache kay, nou gen pou nou met pèp sa a nan lari pou l al chache dlo. Men se pa nèg k ap itilize l, men kote moun ap viv. Men ni. Ok, men kibò moun yo ap viv. Men kijan moun yo ap viv. Pa gen anyen ki diferan de lòt. Ok, ann pale avè m. Hein? Pale avè m. Si yon moun malad la, si yon moun malad la, si l pa gen ti junior. Hein? M pap ka pran tout yon sèl kou. Men ni. Men kòman moun yo ap viv. Men ni. Hein? Di m non, nan liv n ap li a, nou wè moun sa yo? Nan liv sa a, nan liv n ap li a, kote? Èske n voye je nou, nou wè moun yo nan liv pa nou an? Èske nou wè pèp sa a nan liv sa a? N ap pale de zam ant mwen menm avè nou, ant Ti Jinyò, ant Mikanò, ant Ti La, ant Krisla, ant Ezekyèl, ant Djouma, ant Matyas, fanmi ale, mwen youn, mwen tout, nou n ap trete gang yo. Ant mwen menm avè nou, kiyès ki pi gang? Men APN nan do m nan. Men APN nan do m nan. N ap fè pil milyon. Prezidan peyi a, prezidan peyi a, kote w? Kote w yo te vote w pou sa, kote w? Kote w? Kote w? Nou gen pou n met pèp sa a deyò, nou gen pou n met pèp sa a nan lari. Nou pral chache manje pèp la. Nou pral chache kay pou moun yo rete. Nou ka fè asasine m demen maten, men nou p ap ka kenbe pèp sa a nan mizè sa l ye a. Pou konbyen tan n ap kenbe pèp sa a nan mizè? Pou konbyen tan? Nou pa ka kenbe pèp sa a nan mizè ankò. Lè a rive. Pa gen moun k ap ki ka rete ankò. Men kòman moun ap viv. Men kòman yon pèp ap viv. Men nan ki kondisyon, aprè 216 an endepandans, men nan ki kondisyon moun ap viv. Nou p ap ka kenbe pèp sa ankò. Moman revolisyon an rive. Nou di sa deja. Zam nou posede yo se senbòl revolisyon an. N ap remèt zam yo. Nou gen pou n remèt, nou gen pou n remèt tout zam yo. Jenèf an fanmi alye gen pou l remèt tout zam li. Men lè nou kòmanse wè gwo kay ap konstwi la, lè nou kòmanse gen dlo potab, lè n kòmanse gen lekòl pou pitit nou, lè n kòmanse gen lopital pou fanmi nou, lè sa n ap remèt zam yo. Nou pral met pèp la nan lari. Nou p ap met pèp la nan lari pou n fè sektè demokratik plezi. Nou p ap met pèp la nan lari pou n fè boujwa santi ki te gen gwo kontra, ke yo koupe kontra yo plezi. Paske jounen jodi a, tout boujwa nou wè k leve kont Jovenel yo, se paske Jovenel koupe kontra yo. Nou pa pral fè nou plezi nou menm. Nèg sektè demokratik yo, nou p ap fè nou plezi. Men on bon maten, Ti Junior ap pran pèp Lasalin nan. M ap pran pèp Ba Dèlma. Izo ap pran pèp Vilaj de Dye a. Ti Lapli ap pran pèp Gran Ravin. Krisla ap desann a moun Tibwa. N ap desann a moun Dezyèm Avni. N ap pase pran moun Site Solèy. Pèp sa a gen pou l pran lari. Epi lè sa a nou pral chache kay pou nou rete. E m mande kòman n ap fè kenbe pèp sa a. Bann mechan, bann vòlè. N ap pale de gang. Sa k gang? Nou met yon pèp ap viv nan eta sa, nou met moun ap viv nan eta sa, epi n ap pale m de gang? Gang! Nou ko wè gang? Men kòman yon pèp ap viv. Yo! Ann ale! E lè w dòmi? Wi, nou pa gen kote pou nou dòmi. Konbyen moun ki dòmi la? Tout kay la nèt. Nou pil ki dòmi la. Men kot moun ap dòmi? Nou tout nèt. Nou pil. Tout nèt e la nou dòmi. Men 6 timoun la m dòmi avè m. Men kote n ap dòmi epi y ap di, y ap pale pou Ti Junior. Y ap di Ti Junior vòlè epi yo yo t vòlè. Gad mizè yo mete nou. Men kote nou dòmi nou menm. Men kote epi yo rayi Ti Junior. Epi e Ti Junior k ap fè efò. E Jovenel. M ta renmen Jovenel pou vin pale avè nou. Pou vin nan peyi nou an. Pou gad kijan n ap viv. Epi anvan nou pale n ap pale de Ti Junior. N ap pale de Babekyou, epi tou nou menm kiyès ki vòlè a se nou menm. Epi se yo k ap fè nou viv nan Lasalin la. Grangou ap fin touye nou. Nou pa gen kote pou nou dòmi. Vòlè yo boule kay nou, yo boule tout afè nou. N ap dòmi anba depo, bò lari. Lè lapli tonbe, pa gen kote pou nou rete. Epi tou, n ap pale de prezidan. Kot prezidan sa ye a la? Nou pa wè prezidan, nou menm nou pa wè prezidan. Nan moman an la kote n ap viv la la se Ti Junior t prezidan pou nou. Yo, jou pèp sa ap revòlte nou pap ka kenbe l. Mwen di nou sa deja, moun grangou pa jwe. Pèp sa gen pou l revòlte. Pèp sa gen pou l revòlte. E nou pap remèt zam. Se la nou bezwen mennen l, n ap mennen l la. Chak jou m di l, se yon wonnda k pou fèt nan peyi a pou n fè l, n ap fè l avè nou. Bann mechan, nou oblije vin sou tab negosyasyon an. Fò n vin chita sou tab la pou nou negosye. Fò n vin chita sou tab la pou nou repanse peyi a. Èske moun ka viv nan eta sa? Èske moun ka viv nan eta sa? Tout se kote moun ap viv. N ap met pèp la deyò. Èske moun ka viv la? Yo kraze ti kay mwen m dòmi la. La pa pou mwen m dòmi la. Men ti kay mwen an te dèyè a la. Yo kraze l. Yo kraze kay li, li oblije men. Yo kraze li. M dòmi la. Avan ya. Vin kanpe kote m pou pale. Avan ya mèt kay la di m, mèt li di m konsa ke l ap vin ranje pou m chache kote pou m dòmi. Mwen pran katon mwen m sot sou boulva m dòmi sou boulva. Pa m nan m te ka dòmi nan plas la. Men gen raje, m pa oblije rete ladan li, m dòmi sou boulva atè nan lari a, m dòmi. Si tèlman m dòmi nan lari a, m ap fè yon ti komès manje deyò a, dòmi pran m yo pran ti bous la nan kou m. Kounye a la men ni m kore la m kore satan. Mwen menm, si e pat Ti Junior, m te gentan mouri deja. Si e pat Barbecue, m te gentan mouri deja a tout pitit mwen. Wè li? Si se pat kan sa yo, m pa konn kote m t ap ye jodi a la. Se gras Bondye fè m. Yo vin pran m deyò a pou yo rache m. Bon, gen yon bon travayè ki di m, Fifi, jete w! M kouri m pa gade anyen, pase m kouri m ale, m kite mamit kòb la ak tout chodyè manje yo, m kouri m ale. Malgre pase m pa konn fè moun mal, Myen yo voye 3 chodyè pou mwen avèk 4 recho. Yo voye pou mwen avon bonm. sou plas la, sou plas Ditali, m ap vann ladan l, m degaje m nòmalman, m mande prete m fin vann m remèt. Sèt fwa si, papa nou Ti Jinyò, papa pèp la, papa pèp Lasalin nan, li lite, lite avè nou. A ti rès yo kite pou li a, kounye jodi a la, li kapab mete nou la. N ap rele viv Ti Jinyò tout tan gen tan, viv Babekyou tout tan gen tan. N ap rele viv pou tout alye Jinyò yo nèt. N ap rele viv pou yo. Pèp sa gen pou l pran deyò, moun Lasalin gen pou sòti. Nou, n ap met moun Lasalin nan lari. Nou pral met moun Dèlma 2, Dèlma 4 deyò. N ap met pèp la deyò. Nou mèt poze nou. N ap met pèp la deyò. Pèp la gen pou l deyò. Men nou p ap met pèp la deyò pou n al fè ti boujwa santi plezi. Nou p ap met pèp la deyò pou nou al fè se politisyen tradisyonèl. Nèg ki ap fè gwo kay Tomasen, nèg ki pran madanm a pitit nou, nou voye yo kache Etazini, Kanada, Lafrans. Pitit nou nan gwo lekòl. Epi nou pran pèp sa nou redwi l nan mizè. Nou pral met pèp la deyò nan mouda nou. E nou di sa deja, zam nou wè ki nan men Jenèf an Fanmi Alye yo, se senbòl revolisyon an li ye. Nou pa t fè zam, nou pa antre zam nan peyi a nou menm. Gade gwosè pò nou la. Gade gwosè pò nou kote n ap fè milyon, kote n fin rich. Epi nou pran ekip moun nou redwi nan mizè. Epi n ap pale m de gang, nou poko wè gang. Nou poko wè la. Nou poko wè gang. Nou poko wè. Gang yo gen pou met pèp sa deyò. Men kijan moun ap viv. Ok, men kijan moun ap viv. Wè se kote n ap dòmi. Wè misye yon kokobe misye ye. Men li, men pèp la wi. Men kijan moun ap viv. Kay nou kraze. Kisa nou bezwen? Hein? N ap pale m de, n ap pale m de gang, men jan tout yon pèp ap viv. Hein? Men li, nou wè? Men kay moun yo wi. Men kay moun yo, men kijan moun yo ap viv. Men kijan moun yo ap viv. E n ap kontinye avanse, men sa e kay moun yo ye. Tòl sa n ap gade a se tòl kay moun. E kay moun. Ou wè kadna nan pòt moun. Sa se yon moun ki al vann. Sa se yon moun ki al vann epi ki fèmen pòt li. Men ni, sa e kay yon moun li ye. Men, sa e kay madam nan li ye. Men ni. Nou wè l? Men ni. Men kay yon moun. Men kote l ap viv. Men ni. Ok, men lakay li. Ok. Men lakay li, men ni. Men mari l, men lakay li. Men kote l ap viv. Men ni. Hein? N ap pale de gang mesye. N ap pale de mechan. N ap di gang. N ap di gang. N ap pale de bandi. Men ni sa. Jou pèp sa ap pran lari n ap ka kenbe l? Kòman n ap kenbe l? Hein? Se tout sistèm nan pou n pran. E pa sèl n ap pase pran yo tout. N ap pase pran yo tout. Sa nou vle met pèp sa? Hein? Fò n moutre lemond antye. Fò lemond antye wè moun n ap rele bandi yo, moun n ap rele gang yo. Si yon moun malad l al gon kot yon grenn moun pou l ale. Li gen kot Alex Junior, alias Ti Junior, e sèl li moun sa li genyen. Ou konprann mwen? E li k papa yo, e li k doktè yo. Men kòman nou mete moun yo ap viv. En leta, mouche leta. Men li, fè gwo kay nou Tomasen, hein? Èske se la pou moun yo ap viv? Se sa, e sa nou bezwen e la, men li. Men kot moun yo ap viv. Men tòl kay moun yo. Ann pale. Nou mande nou vin sou tab la, vin negosye. Se sa nou mande. N ap mande pale de remèt zam. Wi, nou fòk zam yo remèt. Wi, wi fòk zam yo remèt. Men n ap remèt li men. Men kote moun yo ap viv. Men kay moun yo. Men, ki avni timoun sa yo? Ki avni yo? Ki avni yo men? Men, ki avni yo? Men kite l, men kite l, li pè, kite l. Men, ki avni l? Men li. Ki avni yo? Ki avni yo? Ki avni timoun sa yo? Hein? Men peyi a. Men sa nou renmen peyi a. Men li. Men kay kot moun ap viv. Èske nou wè l? Men. Men kot moun ap viv. Epi nou konn sa l ye deja. Ou konprann? Men, lapli tonbe. Sa e bagay pou moun dòmi yo ye. Sa e bagay, yè swa te gen lapli. Men, ou mèt pran yo, ou mèt pran yo konsa. Men pran la. Yè swa lapli tonbe. Yè swa lapli tonbe, e ou konprann mwen, moun yo oblije met bagay yo sèch. Nou konn sa l ye deja. E nou te pwomèt moun yo sa. Pandan yon ti tan Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout fè silans. Nou chwazi pa pale pa rapò avèk pil manti, pil traktasyon e ke moun yo ap fè. Dyaspora yo, chak lè m pale m adrese m avè nou. Yo fè nou pè peyi a se yon fason pou nou pa vin envesti. Paske si nou vin envesti n ap kreye travay, jenès sa yo, pil jenn fanm, pil jenn gason sa yo ap ka jwenn yon bagay pou yo fè. Nèg yo kreye kidnaping yo nan peyi a, yo kreye tout vye zak, yo kreye gè anndan geto yo, se yon fason pou nou ka pa vin envesti. N ap remake semèn sa yo Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout, sibi tout kalite traktasyon. Yo di w konsa Ti Lapli vòlè yon kamyon diri. Yo di w e Iska tiye yon timoun 8 mwa. Tout sa yo se manti, se pawòl pou ki fè nou pè. Jounen jodi a, Jenèf an fanmi e alye, nou gen yon sèl vizyon, se wè moun sa yo, nou sot nan menm kouch sosyal avè yo a, gen pi bon kote pou yo dòmi. Se wè moun sa yo gen manje pou yo manje. Se wè moun sa yo gen aksè pou y al lopital. Se wè pitit moun sa yo gen aksè pou yo jwenn bon jan edikasyon pou demen si Dye ve, pou kòm nou pran pitit nou, nou pran madanm nou, nou voye yo al kache aletranje, pou demen se moun pa vin met zam nan men pitit pa nou pou yo youn ka ap tiye lòt. Jounen jodi a n ap fè yon lòt goumen. Epi nou konn sa l ye deja. Sonje mwen di nou sa, pèp sa gen pou l pran lari. Paske senbòl revolisyon an e ke nou p ap ka kenbe l. Jodi a, fòk moun Lasalin viv yon lòt jan. Fòk moun Site Solèy viv yon lòt jan. Fòk moun Gran Ravin viv yon lòt jan. Fòk moun k ap viv nan Tibwa viv yon lòt jan. Fòk moun Vilaj de Dye viv yon lòt jan. Fòk moun ri Sen Maten viv yon lòt jan. Fòk moun ba Dèlma, Dèlma 2, Dèlma 4. Pa panse sa k ap pase la diferan de bò lakay mwen Dèlma 2. Se menm bagay yo. Moun yo ap viv nan menm kondisyon yo. Jodi a, yon ti gwoup moun. Nou yon ti gwoup. Nou kenbe tout richès yon peyi. Gade APN nan figi moun nan. N ap di moun yo, moun sa yo bandi. Hein? Li gen APN nan men l. M pa chwazi pa site non l la. Depi m di APN, li konn APN nan men l. Yo gen CPS, yo gen tout bagay yo nan men yo la. Ou wè m pa site non nou. N ap vin sou tab la. N ap konstwi kay pou moun sa yo rete. Tout bagay nou nan men. Fò n vin konstwi kay bay moun sa yo rete. Fò nou konstwi kay. Fò moun sa yo gen kote pou yo rete. Revolisyon li ye. Pèp sa gen pou l pran lari. Nou gen pou n desann. Nou chita la, nou chita la n ap fè, nou chita la n ap fè traktasyon. Nou chita la e peye jounalis kòb nou, pede ap pale nan radyo, sere pwoblèm yo, pa janm di moun yo vrè sa k ap pase. On jounalis ki ret nan radyo k ap pale, èske w desann vin fè repòtaj la, vin montre jan moun yo ap viv la? Nou pa janm desann. Epi nou kenbe pèp sa an otaj, nou n ap bay nouvèl moun bezwen tande. Nou pran tout on pèp an otaj. Ekri sa, pèp sa gen pou l pran lari. E lè n di sa, sonje n di slogan sa li deja. Manyen youn manyen tout. Lè moun Lasalin ap pran lari, yo p ap pran lari pou kont li. Se Jenèf an fanmi alye k ap pran lari. Epi nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye tonton. M ap di yon gwo bonswa, yon gwo bonjou avèk tout dyaspora yo ki pral gen pou yo gade videyo sa. Videyo sa jodi a m ap fè l espesyalman e pa menm pou moun k ap viv an Ayiti, m ap fè videyo sa pou dyaspora yo. E m ap salye tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, m ap salye tout Ayisyen k ap viv nan Ti Antiy yo, m ap salye tout Ayisyen k ap viv Ozetazini, m ap salye tout Ayisyen k ap viv Kanada, m ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv Chili, m ap salye chak grenn Ayisyen ki ap viv Brezil, m ap salye Ayisyen k ap viv an Frans, an Itali, Ayisyen k ap viv an Azi, m ap salye Ayisyen k ap viv nan dyaspora an jeneral. Mezanmi, jan n ap gade l la la, mwen anndan Waf Jeremi. E jodi a nou chwazi fè yon videyo espesyal pou nou moutre lemond antye sa k ap pase nan peyi Dayiti. E se poutèt sa Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e nou pran desten geto yo an men, nou pran desten peyi Dayiti an men. E jodi a nou chwazi fè videyo sa pou nou moutre lemond antye nan ki kondisyon konpatriyòt nou yo ap viv. Nou chwazi fè videyo sa pou nou moutre lemond antye sa k ap pase anndan Waf Jeremi. Sa k ap pase nan Waf Jeremi an la, li pa diferan de sa ki ap pase anndan Gran Ravin. Li pa diferan de sa ki ap pase anndan Vilaj de Dye. Li pa diferan de sa ki ap pase anndan Site Solèy. Li pa diferan de sa k ap pase anndan Simon Pele. Li pa diferan de sa k ap pase anba Dèlma. An jeneral, sa k ap pase la anndan Waf Jeremi, li pa diferan nan peyi Dayiti. M pa konnen si w kapab vire kamera pou moun yo gade. Fòk moun yo wè nan ki kondisyon moun ap viv anndan Waf Jeremi. Kote m kanpe la se anndan yon kay mwen ye. E, èske w ap pran m? Èske w byen pran m? Non, fò w pran m. Fò lemond antye wè sa k ap pase a la. E si l posib, fò w vin a kamera a. Fò nou antre avè l. N ap envite jounalis. N ap envite tout jounalis yo. Jounalis dan lemond antye. N ap envite nou vini. Fò n gade anndan yon kay mwen ye. Oke? Men kòman yon moun ap viv. Ok, nou ka voye je nou ka gade l. Fòk le mond antye wè. N ap pale de vyolans, n ap pale de zam, hein, yon ekip tchoul sistèm nan men ni. Men kòman yon malerèz ap viv, men kòman l ap dòmi, men sa l rele kabann. Men ni, ok, nou wè l, se sou yon kabann mwen chita la. Sa e ka yon moun mwen ye. Hein, tout bagay nòmal? Mèt kontinye. Fòk le mond antye wè sa k ap pase jounen jodi a la, se anndan kay yon moun mwen ye. Men ni, voye je w. Fò w filme tout sa, w gade twal, yon moso twal ki bare, men, la, men kote yon moun ap dòmi. Kounye an, Nou ap pale m de vyolans. Hein? Sa nou rele vyolans? Nou ka soti avèk kamera. Paske n ap gen pou n moutre moun yo plizyè kay ki konsa. Ok? Nou ap pale de vyolans. Sa nou rele vyolans? Kisa nou rele vyolans? Pandan 216 an, 216 an, n ap fè vyolans sou pèp sa. De 1804 a 2020, sa fè 216 an depi ke nou redwi pèp sa a nan mizè. On pakèt timoun pa ka al lekòl, on pakèt timoun pa gen aksè avèk sante, on pakèt timoun pa gen aksè a edikasyon, on pakèt timoun pa gen aksè avèk dlo potab. On peyi ki livre a li menm, on ekip geto ki livre a li menm. Jounen jodi a n ap pale de vyolans. Jenèf Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, se estrikti, se yon estrikti sosyo politik ki vini, ki kanpe, e ke pou nou pote mizè mas yo, pou nou pran mizè pèp sa a an men. Nou pa ka pale nou moun de vyolans. E Dimitri Vob, e ti rès la pa pou Jenèf Fanmi e Alye, nou p ap chache djòb nan leta. E jodi a, ou p ap ka voye kòb bay nèg ki di yo se sektè demokratik, ou p ap ka voye kòb ba yo pou yo met latwoublay nan peyi a, pou yo vin fè dezòd. Jodi a, chak lè Jenèf Fanmi e Alye pran lari, n ap revandike pou sa yo. Se revandikasyon sosyal yo n ap pote bay pèp la la. Men nan ki kondisyon moun ap viv. Jounen jodi a, e n ap gade nou wè tout sistèm nan ebranle, paske nou se tchoul sistèm nan. Tout moun k ap pale Jenèf Fanmi e Alye mal, se paske yo se tchoul sistèm nan. Gon ekip jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm, ki ap denonse sistèm sa jodi a. Nou ebranle, paske jodi a, se moun k ap viv anndan geto ki konn mizè geto a. Se moun k ap viv anndan geto ki konn sa moun anndan geto yo ap andire. Lemonn antye, dyaspora yo, mezanmi gade l, gade nan ki eta pèp ayisyen ap viv. Lè w tande nèg la moute sou radyo, li di w n ap goumen pou pèp. Lè w tande nèg la moute sou radyo, li di w konsa l ap pale de pèp ayisyen. Èske se sa a ki chanjman nou pote pou pèp la? Mèt André Michel, kote nouvo kontra sosyal la? Nouvo kontra sosyal, ou te nan gwoup 184, nou te pwomèt pèp la. Jean Bertrand Aristide te yon prezidan ki te eli demokratikman. Nou met tèt nou ansanm avèk sistèm nan, avèk sistèm santi a. Nou voye Jean Bertrand Aristide ale, nou te pwomèt pèp la yon nouvo kontra sosyal. Nou te di pèp la se Aristide ki fè l pa gen manje. Nou te di pèp la se Aristide ki fè l pa gen dlo. Jounen jodi a nou voye Aristide ale, nou pran pouvwa a, nou bay sistèm santi, sistèm kowonpi an, franchiz dwanyè pou yo vin pi rich ke jan yo rich la. Pèp la toujou rete nan menm kras l ap viv la. Jounen jodi a n ap denonse sa yo. Nou menm antanke lidè sosyo politik. Paske Jenès an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout. Se yon sistèm, jan m di, yon sistèm sosyo-politik li ye. Nou pran desten peyi Dayiti an men. Revolisyon sa a deklannche, jan nou vle l la, se konsa l ap fini. Paske si se yon Wanda pou genyen, chak fwa nou repete l, si se yon Wanda pou genyen nan peyi Dayiti, pou peyi sa a chanje, n ap fè yon Wanda avè nou. Tchoul sistèm nan, k ap di lè Jenèf an Fanmi pran lari, se bagay gang, se bagay bandi, se paske nou wè n ap devwale sa k ap pase yo. Jodi a gon mouvman k fèt nan peyi a. Ban m konbyen vit machin moun ki kraze. Ban m konbyen biznis moun ki boule. Nou pran lari, madi a Jenèf an Fanmi e Alye te nan lari pou n te revandike mizè pèp sa. Mizè madanm sa k ap dòmi jan l ye la. Nou livre l a li menm. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Si l mouri la, si l malad la se gras a Mikanò pou l al lopital. E Mikanò k prezidan l. E Mikanò k senatè l. E Mikanò k depite l. E Mikanò k majistra l. Se Mikanò k direktè jeneral li, sa vle di e Mikanò ki tout lavi l. Epi n ap rele Mikanò bandi. Mikanò avè Andre Michel, kiyès ki pi bandi? Bann tchoul sistèm nan. M p ap menm okipe ti komedyen ki gen foli e bagay la, paske ti komedyen sa poko menm konprann ke politik pa teyat. M p ap menm okipe w menm. Andre Michel, di m ou menm a Mikanò kiyès ki pi bandi? Bann mechan, bann gang, bann gang a kostim. Jodi a, Jenèf an Fanmi e Alye, n ap goumen avè nou, nenpòt jan. Revolisyon an demare. Pa gen moun k ap ka kanpe Jenèf an Fanmi e Alye. E si nou vle nou di sa deja, ap gon Wanda nan peyi a. Blan k ap pran l. E lè blan ap vini, tout moun ap chita sou tab la pou nou negosye, pou nou konn kote n ap mennen peyi sa. Jounen jodi an, nou livre yon pèp konsa, e m pa konnen si nou ka avanse ankò pou moutre moun yo. Fò lemonn antye wè kòman Ayisyen ap viv. E pou lemonn antye voye je l pou gade kote yon moun ap viv. Fòk nou wè l, fò n filme yo. Fò n filme yo. Lè nèg yo ap pale nan radyo, yo di y ap goumen pou pèp. E pou pèp sa n ap goumen an? Hein? Pou pèp sa? Kote? Pou pèp sa n ap goumen an? Kote li? La a, men ni. Pou pèp sa n ap goumen an? Nou livre moun yo, moun yo pa gen, moun yo pa gen dlo pou yo bwè. Moun yo pa gen lopital, moun yo pa gen sant sante. Hein? Ou gade kochon. Moun yo ap dòmi menm kote a bèt. Jodi a, e pou lemonn antye wè sa k ap pase a. Ou mèt retire kamera a sou mwen. Retire kamera a sou mwen. Moutre lemonn antye jan moun yo ap viv anndan Waf Jeremi. Fòk lemonn antye wè kòman pèp moun Waf Jeremi ap viv. Jodi a, n ap pale m de kisa? Men timoun yo livre avè yo. Hein? Ale. men eta vye ti tant lan. Men li, fò nou wè, fò nou moutre moun yo, men, yon pil timoun, ki avni timoun sa yo, filme yo. Kot avni timoun yo? Men, filme yo. Fòk lemonn antye wè nan peyi Dayiti, aprè 216 an endepandans, men kòman pèp sa ap viv. Pèp nou di n ap goumen pou li a, men nan ki eta nou redwi l. Gang ki nan pouvwa, vòlè ki nan pouvwa. Kalite lajan Petwo Karibe n ap pale a, kalite lajan koperativ n ap pale a, se pèp la ki toujou fè defisi. Nou pran peyi a an otaj pandan 216 an. Yon ekip gang, men ni, men nan ki eta, men nan ki kondisyon moun ap viv anndan waf Jeremi. Men ni, sa se yon kay yon moun li ye. Fò antre pou moun wè, anndan kay yon moun mwen ye la. Hein? Men ni anndan kay yon moun, fò filme atè a, filme atè a pou yo wè l. Sa se anndan kay yon moun. Men kwizin, menm kote l, menm anndan kay la e la l tou fè yon ti manje. Filme l pou lemond antye wè. N ap pale de vyolans, nou poko wè vyolans. Men ni, filme l pou moun wè. Men kote Ayisyen ap dòmi. Filme yo, filme pou lemond antye wè l. Fòk lemond antye wè sa yo. Jodi a lè nou ap pale, n ap di konsa e ke nou, lè nou ap pale, nou vle fè moun kwè e ke kòmsi n ap goumen pou pèp. Se sa k rele n ap goumen pou pèp la. Papa cheri kòman w ye? Men, moun yo livre a yo menm. Men ni, pa gen dlo potab, men kòman moun yo ap viv? Ok, moun yo pa gen dlo pou yo bwè. Men kijan? Men kòman pèp la ap viv anndan waf Jeremi. Men egzakteman anndan waf Jeremi. N ap pale de vyolans. De ki vyolans? De ki vyolans n ap pale? De ki vyolans? Eksplike lemonn antye ki vyolans n ap pale. N ap pale de nèg a zam. Hein? E pa de nèg a zam n ap pale. Kòmsi n ap pale se zam yo ki vyolans lan. Ebyen kounye a, y ap remèt nou zam yo pou nou mache vin arete moun tankou ti poul. Epi kounye a pou nou kontinye kenbe pèp la nan mizè a. Zam yo se senbòl revolisyon yo li ye. Ok on pèp ki ap viv nan kondisyon sa gen dwa pou l rebele. Jodi a nou gen dwa pou nou rebele kont sistèm nan. Nou rebele e n ap goumen avèk sistèm nan. Men ni, men kòman moun ap viv. Ok, men kijan moun ap viv. Men kay moun yo. Fò filme l. Nou sot pran anndan kay la. Pran, pran, pran ni. Men sa pa ka pare lapli. Men ni. Men ni. Men ni. Atansyon. Sòti. Tèl, kisa papi? Tèlman gen dlo ke lè dlo anvayi nou la, se kite yo kite kay la. Lè dlo anvayi nou, nou oblije kite kay la. Nou oblije kite, yo pa gen moun. Gouvènman pa konn vin la? Non. E nèg politik yo pa konn vin la? M pa konn wè yo non. Ou pa konn wè moun sa yo? M pa konn wè pèsonn moun non. Enben ok. Epi yo toujou ap di se nou k bandi. Gade yon pèsonaj konsa, l pa janm wè yon mouche leta. Kote nou? Nou pa prezan anndan geto yo. Pèsonaj la pa janm wè nou. Men ni, atansyon, men kòman moun yo ap viv la. Moun yo nan grangou, moun yo nan nesesite. Yon pèp ki bezwen manje. Nou kenbe pèp la an otaj pandan 216 an. Epi jounen jodi a n ap vin rele moun bandi. Kiyès ki bandi an? Ki moun ki bandi? Ant nou menm avè nou, kiyès ki bandi? Kòm ou santi w, kòm ou santi w lè voye èd pou pèp sa, epi nou pran l n ap manje l, men timoun yo, ki avni peyi sa? Kot avni peyi a? Men ni, e sa ki avni peyi a? Men yo wi, avni peyi a, nou bezwen itilize yo pou yo toujou kanpe dèyè barikad, pandansetan pitit nou Etazini la ap etidye, men kòman moun yo ap viv la. Fòk lemonn antye wè kòman pèp la ap viv. Men kijan moun yo ap viv. Fò filme, filme moun yo jan y ap viv. Men kijan tout moun ap viv. Ok? Men nan ki kondisyon moun ap viv. Ok Men nan ki kondisyon moun ap viv nan peyi a Men ni Sa e plas kabann yon moun Jan w wè l ye la gen moun k ap dòmi anba l Fò filme l Men ni Ou wè kabann moun yo tou ranje Kabann nan tou ranje Sa vle di lèswa gen yon moun k ap dòmi Men ni Moutre lemonn antye mizè pèp sa Jodi a n ap pale de vyolans De ki vyolans n ap pale N ap di pèp sa vyolan De ki vyolans n ap pale Men ni Men timoun peyi a Kot avni peyi a N ap pale de vyolans Nou mechan Nou mechan Si se Mikanò n ap rele gang nou mechan Si se Ti Lapli ki gang nou mechan Si se Iska ki gang.